lontan ou pa ka tann Bondye a? Letènèl nan les projets, ou menm ou dans la maison, la voiture, le voyage. Tann monchè. Ou kapab tann li, non, non. Pa dekouraje frè mwen. Oh, Bondye ap panse pou ou. Li di moun ki swe pou li, pou li l ap chanje chemiz. Se vre, se pa manti l ap fè. Non, se pa manti. Non, se pa manti. Non, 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 non. Pa twò lontan, sè mwen, pwoblèm sa pral disparèt. Oh, tristès ou a li konnen. Dlo nan je w la li wè. Li konnen soufrans pa dous. Li te pase tout a la kwa. Oh, li pa nan fè kous. Bon jou pa w la li la. Fò pa twò prese. Oh, sinon w ka rete nan wout. Pa fòse rive. Pou ka jwi delivrans ou. Pasyans pou w gen, frè mwen. Fò tann Bondye. Pasyans pou w gen, zanmi mwen. Fò tann. E ou menm menm tifi, depi maten sa vye veso yo la, se kounye a w ap lave yo? E pa fòt mwen non matant, se deyò m t ap bale, m t ap pwòpte, kounye a. Ou menm ou vini, ou depi w sot andeyò, se chita, abiye tout jounen, epi manje anndan kay la, anyen ankò w p ap fè. Hein? Se poutèt se e pou sa m te mennen w isi a? Epi gade w, pote w byen ansanm avè m, tande. Ou tande sa m di w la? Wi matant. Chanje m pale avè w? Chanje m pale avè w? Wi matant. Oh Jezi, kisa m fè m ap peye? M konnen yon jou w ap retire m nan sa m ye. Solèy la te mèt seche, m ap rete la. Oh, lapli te mèt tranpe m, m ap ret anba. Oh, pousyè te mèt poudre m, m p ap fè yon pa. Lòt moun te mèt pouse m, m ap kenbe la. Ey, sista! Mwen trè byen pitit, kòman w ye la? E pa e flè sèlman w ap voye, sa w tande pitit? Enben pitit m p ap rete non, m gon kot yon zanmi m ap rive devan la, n a pale? Dakò sista. M pral gade sa tifi sa ap fè deyò a la. Poutèt m sot travay, m pa jwenn manje anndan kay la e m pral soti ankò, m pa jwenn manje. M pral pou li deyò a. Kiyès k ap frape pòt la la? Amor! Kote l ye la? Amor! Bebe! Epi vin manje non! Bon monchè. Kisa n ap fè sa monchè? W ap renmen manje a cheri. E wi. Delicious mi amor. Madanm ou ki fè l cheri. Ti bou bebe. Baby, konnen gon bagay m di w. Di m kisa ye la cheri. Ou konnen dat nou ansanm. M twouve sa on ti jan biza pou nou pa gen pitit cheri. Poukisa w di sa cheri? Paske m santi lanmou an manke. E relasyon nou gen vid ladan l. Nou gen 3 zan ansanm. Chak fwa m di w sa, m ba w poko bezwen pitit bebe. Ah, poukisa w poko bezwen pitit la? E mwen menm ki nan nesesite l la? Ou pa renmen m konsa. E pitit, kòman w ye menm? M pa byen menm kòkòt, m pa byen. M nan kay la ansanm avèk matant mwen, matant mwen tèlman ap fè m pase mizè. Lave se mwen, bale se mwen, lave veso, tout travay nan kay la sou kont mwen epi matant mwen ap maltrete m, l ap ban m kou met sou li. E vre pitit. Mwen menm sèl konsèy m te ka ba ou se di w pran kouraj. Paske gen moun ki te pase plis pase w. Gen moun ki te, bon sa w ap pran la pa anyen devan sa yo te pran e yo rive. Konsèy mwen pou ou rete kapab s on tès Bondye ap fè w pase pou l leve w an dignite. Kenbe, pran yo avèk kouraj. Bondye kapab l ap retire w nan sa w ye a. M konnen Jezi kapab. Kisa k ap pase anndan kay mwen an la a? Sa k ap pase anndan kay mwen an la a? Depi maten w leve, ou pa fè anyen, ou pa fè manje, ou pa lave veso anndan kay la, ou chita w ap pale avèk zanmi w, pa vre? Ebyen ban m di w yon bagay, gade m ap soti la, lè m vini fò m jwenn manje a kwit. Oke? Hum! E dam nan sa? Ale wè l te pi mal pase w wi pitit. Pran kouraj. Sèl sa m ap prale, m ap kite w ak grenn mo sa. Jezi kapab tout sa. Ok, m te kontan wè w wi kòkòt. Pa gen pwoblèm cheri. M pa al kondwi non. Non, pa gen pwoblèm. Dakò. Bebe, yon ti bagay ankò nan bouch ou. Mèsi cheri. Pa gen pwoblèm. Bebe, poukisa bay pòz ou di m bay timoun nan? Non cheri, paske tout moun gen relasyon yo, yo toujou gen timoun ladan yo, men pa nou, nou menm pa nou enkonplèt. Konbyen fwa m di w sa deja, m poko bezwen pitit. E mwen menm ki nan nesesite l la. M bezwen l cheri. Cheri. Vi nou pa konplè. M konprann sa. Ann kite sa. N a pale aprè ok bebe. Dakò cheri. Manje a te gou tande cheri. Ou pa fin manje rès manje a? Ou konnen m fatige, vant mwen te plen bebe. Dakò. Pa? Dakò. Ebyen monte nan chanm nan cheri, m ap tann ou. Ok. Wi Seyè, ou fè bagay sa a pa nòmal. Tout fwaye gen timoun, epi tout fwaye pa m pa gen timoun. Se pa manti l ap fè. Non, se pa manti. Non, se pa manti. Frape. Tifi sa pa tande pòt la ap frape, li chita la lap dòmi senpleman. Oh manmi Pitit gason mwen kouman w ye? Mwen byen anpil wi manmi. Oh pitit mwen bon wap vini ou pa rele mwen. Ou konnen manmi, fatige ou konnen akoz de bagay sa m pa. Tifi al nan nich ou, al nan nich ou. Vini chita, chita pitit gason. Ou fin avè m nèt manmi, bagay yo pa bon mwen menm. Oh sa sak pase w menm? Konnen, ap pèdi etidye, egzamen, bagay pa bon mwen menm manmi. Se vre? Sa regle menm. Kòman, lajan pa genyen? Ou konnen, grangou fin avè m. Kisa pitit mwen? Ebyen l bon ou vini la. Konnen. Men wi. Ou pa pran nouvèl papa m menm? Bon, m te pale ansanm avèk papa w wi. Bon, li di m gen pou l antre bò isi a. M byen kontan sa paske li pati pa di anyen, wè mizè m ap pase pou l ka vin yon moun demen. Wi, e sa l ye pitit mwen. Pran kouraj. Konnen vi a e konsa manmi. Wi, pran kouraj pitit mwen. Poutèt se sèl. Ou vin bèl wi manmi. Ah, mèsi pitit gason mwen. Manmi vin pi bèl. Mèsi, mèsi, mèsi. Se pa manti l ap fè. Non, se pa manti. Non, se pa manti. Non, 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 non. M pa twò lontan, sè mwen. Oh Jezi, depi maten m poko manje anyen non. Kòman w ap retire m nan bagay sa ou kapab. Li pa nan fè kous. Bonjou paw la li la. Oh, manmi m nan. Cheri. Kòman w ye menm? M pa pi mal non. Kòman w te dòmi yè swa? Mwen byen gras a Dye. Te byen dòmi? Ah ou konnen. Paske m tèlman paske m gon bagay ki vrèman ap domine m depi lè m fèk vin nan kay la. Sa l ye? Ah ou konnen jan w ap viv a demwazèl la, sa pa pote m byen ditou menm non. Se lè w konnen w gen pitit, sa ka rive mwen ki te nan plas la, m pa renmen sa ditou men. Mèt la, m pa konprann menm jan w ap pale ansanm avè m nan. Kòman, kòman sa? Se pa lekòl mwen mete w, se pa nan inivèsite m mete w, bagay konsa pa regade w. Ah manman, m pa t gentan di w sa pou te nève m. Non, bagay konsa pa ka gade w poutèt ou pa nan kay la, ou nik rive nan kay la, ou jwenn moun m ap sèvi ansanm avèk yon moun, w ap rele m atansyon, sa pa fèt. Manman, fò w jere sa, m p ap tèlman rete non. Gon zanmi m al kote l anba a. Konnen m gen lontan m pa wè nèg yo. Ale manman, pase bòn jounen. Parèy. M pa konn sa k pase l la non. M pa konn sa k ap pase l konsa. Sa l ap di m la? Se kiyès? Adriana! Antre. Oh, chérie, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm. Mezanmi, sa fè lontan, wi. Wi. Ti chita, chérie. Kòman moun yo ye menm? Yo pa pli mal non, tout moun anfòm, wi. Se vre? E ou menm? Ki van k mennen w voye w vin la? Kote zanmi m te rive lòt bò a la, epi m di m ap tou rive kote w la. Se vre? Mè wi. Apre sa menm, m wè ti figi w fennen, sa w genyen? Ah, ou konnen, pitit mwen, ou konnen. Ti gason m nan k ap fè m fache. Sa w gen avè l? Ah, ou konnen lè yo jèn konsa, pitit, yo vle fè sa yo vle. Ok, m konprann. E ou menm, kòman mari w ye menm? Mari m anfòm wi pitit, ou konnen. Li la l ap fè dezòd, ou konn kòman yo ye. Wi, men pandan de sa, e ou gen 3 zan depi w marye, ou pa janm fè timoun. Sa w di a se vre wi, kòm ou konnen. Bon, Jezi kapab. Jezi kapab sa w ap pale m nan la. Wi, Jezi kapab, cheri. Kòm ou di m ap eseye kwè m wi. Ebyen. Men m pa rete non. Oh, bon w gentan ale. Ou konnen fò m ale pou m al fè manje a pou ti tèt mari m. Ah, ebyen. Ebyen ale cheri. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, ann avèk ou. Ok cheri. Ok, gras a Bondye. Mèsi. Non, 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 non. M pa twò lontan sè mwen. Pwoblèm sa pral disparèt. Oh. Tristès ou a li konnen. Dlo nan je w la li wè. Li konnen soufrans pa dous. Li te pase tout alakwa. Oh, li pa nan fè kous. Bon jou pa w la li.